Mwen salye nou, kòman nou ye? Jodi an mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou ki se chapelure. Kòm nou kapab wè la, mwen genyen pen an. Dènyèman, mwen te fè yon videyo sou chanèl la, mwen te itilize chapelure. Gen moun ki t ap mande m kisa yon chapelure ye. Jodi an, mwen vin fè videyo a pou nou. Kòm nou kapab wè la, mwen genyen pen. Nou kapab fè chapelure lan avèk 3 kalite bagay. Se swa avèk pen, oswa bonbon sèl, oubyen cornflakes. La, mwen gen pen an ke mwen te gentan, pen sa se yon pen ke ki te gentan sèk, kòmsi m pa t vle jete li, bon, m itilize l pou m fè chapelure avè l. La, mwen gen yon plato, mwen pral ranje pen an ladan l pou m mete l nan tostè. Ou menm ki pa gen tostè, ou ka itilize fou, ou ka mete l nan plato, mete l anba fou, oswa ou menm si w pa gen fou, ou ka mete li nan yon chodyè, ou mete chodyè lan cho enpi w mete pen an ladan l pou pen an kapab vini sèk. Ok, kounye a m pral pran pen an, m pral ranje li nan plato an. Apre sa pou m ka mete li nan tostè a. La mwen gentan fin ranje pen an nan plato a, kounye a m pral mete l nan tostè a. Ok, m pral mete li nan tostè a. Epi, ok, la pen an li gentan nan tostè an, ou kapab wè la, pen an nan tostè an, mwen mete li pou l ka fè yon 10 a 15 minit pou li kapab vin sèk. Ok. Ok, la pen an, li gentan, mwen gentan retire li. Ou kapab wè la, li kòm li sèk. E fò pen an byen sèk, fò l pa mou. Paske si l mou, li p ap ka fè chapelure lan. Fò li sèk. Kounye a m ap retire sa mwen te mete yo. Epi m pral retounen mete rès pen an nan tostè an pou li kapab fini. Kounye a la mwen ranje rès pen an nan tostè an, nan plato a. Kounye a m pral mete l nan tostè an. Ok, la mwen gentan fin fè pen yo, fin griye pen yo. Kounye a ou kapab wè pen an byen sèk. Li byen sèk, fò l pa twò, fò l pa mou, fò l se yon pen ki sèk. Lè w pral itilize blender a pou mete, kounye a m pral itilize blender a pou m mete pen an ladan l, fò pen an sèk pou li kapab byen blende. Ok, an pasan m ap di ou menm ki fèk vini sou chanèl la, abòne avèk chanèl la, like videyo a, pataje yo pou plis moun kapab wè l. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè, m ap vin reponn ou. Pataje videyo yo pou plis moun kapab wè, mwen menm pou ka ankouraje pou m kontinye mete videyo sou chanèl la. La m ap chache pen ki sèk pou m mete, ki byen sèk pou m mete nan blender a. Kounye a m pral blende l, ok. La pen an gentan fin blende. Li gentan fin blende, sa se sa ki rele yon chapelure. Kòm nou kapab wè la, sa se chapelure. E ou ka itilize l pou fè poulet pané oswa lòt, mwen gen pou mete yon videyo soufflé de mayi sou chanèl lan avèk, m ap itilize chapelure lan pou m fè soufflé de mayi an, ok. E se tou sa m te gen pou nou jodi an, non ti chapelure. N ap wè nan lòt videyo. Bye tout moun, à la prochaine.